Ok, e aktyèlman la nou devan biznis Gwo Siwo an, kote ke yo di Geraldine vini l kraze biznis lan. E se sa yo fè la. M pral montre nou. Misye kouri avèk nèg yo. Men biznis lan, sinema. Se sa, e bagay yo yon ti jan grav. So did anyone see a gun? No, I wasn't here. Nobody see gun. The only thing they come in here, do video, grab everything down and try to help people. But all they did is they pulled down those posters, right? Yeah. That's the only thing. They didn't take any. And they threatened you. They threatened me. They threatened my life. They said they're gonna shoot me. Wi. You weren't here. I wasn't here. I was in my house. Who they threatened? They threatened me on the audio. Like hours before they said they come and shoot me. And Men zen, se zen an sa. E biznis kraze. Gwo Siwo. You were here for this. E m ka filme. Ou ka filme alèz. M ka filme alèz san pwoblèm. E pa gen pwoblèm e. Sa se nan biznis Gwo Siwo a la. Men ni, sinema zen. Sa e nou k fè l. Epi nou vin kouvri l la. Machin polis ke kote ke yo di Geraldine vin kraze biznis Gwo Siwo. Ya, sa se Gwo Siwo. E tcheke la, nan kamera sa e Gwo Siwo ke ki viktim de pwoblèm sa. Ya. Ou konprann se konsa nou fè l, se sa, se sa k zen. Listen, I explain to you, I'm producing a movie about Machin polis toupatou. Fatnego, èske bagay yo, bon, kòm ou live devan kay misye la, Okay. So he was abusing her for 3, 4 bagay yo grav. And I told him to stop. Ok, pèp la anbake, pataje mezanmi, pataje l, sa se yon live, se sa ki zen, ok. Sa se pwoblèm, e se yon live n ap fè an dirèk la, pataje l, pataje l, pou nou avize kòman pwoblèm yo ye. Nou konprann? Sa se tout biznis lan. Ou konprann? Sa se misye ki viktim. Se Gwo Siwo. Se tout pwoblèm sa k ap bay la. Wi, nou vin pran live lan la paske nou tande pwoblèm nan, nou debake. Nou vin pran l, pataje l mezanmi. Gwo Siwo, Geraldine vin kraze biznis Gwo Siwo. Epi sa e polisye k ap pran enfòmasyon pou konnen sa k pase. E sa e zòn nan. Men ni, men tout zòn nan. Men ni, men ni. Men ay de bòdi m yo, de patnè m yo. E se sa. Sa ap enfòme, pataje. Sa e anndan biznis lan. Men ni, sa e kay Gwo Siwo. Bagay yo atè, kraze. E tout bagay brize. E se konsa pwoblèm nan ye la. Mezanmi, e Jean, kisa w di nan bagay sa? Bon, m konnen pa gen moun ki odsi de la lwa, se jis senpleman misye bezwen bay. Pataje mezanmi, pataje, pataje live lan. Paske misye bòn. Na 10 moun la, pataje, pataje. Li konnen Gwo Siwo gen dwa gen pwoblèm. Epi li fè sa, li konnen li pral mache lan kot, men li konnen Gwo Siwo ap gen pwoblèm. Ok. Konprann? E se sa k fè l fè l. Men se sa k fè m toujou di tout moun, m toujou di nou sa, lè ke nou vini nan yon peyi etranje, se fè sa n gen pou n fè. Pa ret ranse, paske moun ki fèt nan peyi a, l konnen ke se li menm ki moun, nou menm nou pa moun. Se pou sa k fè. Mete grenn nan bouda nou. Si se dyab n ap chache, si se Bondye, rele Bondye pou regle sa w gen pou regle, epi pou tout bagay ou pase byen. Nou nan New York la, nou soti Montréal, epi nou vin la, nou vin kouvri la. Ka fè moun merd la, Fatnego, paske mwen m legal la. Bagay yo, ou konprann? Bon, bagay yo vin nan nivo la, menm pa t panse bagay yo t ap deja Ban m bagay Fatnego ke m al esplike sa k pase an. Avèk Telo la aktyèlman. Epi nou la, nou devan biznis Gwo Siwo la, nan Elmont. E ou kwè sa e biznis misye kote ke nou tande Geraldine vini, kraze, brize, polisye yo la, epi tout bagay yo la, epi Gwo Siwo la. But I don't know what. So after that, he go in the back and ki avèk ki viktim de sa k pase a la. Nèg yo te di y ap vin tire m. So, mwen menm yo voye yon audio ban mwen, m te fè yon live nan barber shop la lòt bò a. Epi pandan m al benyen, epi yo vin la, yo e pa de dega yo pa fè, ou konprann? Yo vrèman kraze. Ah, ou pa t la. Non. Men ou te gen anplwaye ki te anndan. 141 East 21st Street, Brooklyn? Yes. I'm like, Yes. He's taking my thing, and I'm like, he live with his mom. Oh, my friend probably have it on live. Hold on. Hello? Wè tout machin polis yo la, bon. Bagay yo vrèman, vrèman grav. Non. Ego, jan bagay yo pase la, yo pa di. Anpil pwoblèm. Byen jere. Jan nou wè bagay yo la, m pral lase bòk mwen menm lè m rive. M gen bagay mwen m pral regle. Bon, m kite nou la wi.